Monchè, m konn ou byen. M konn tout kote ou fè, m konn tout kote m ap jwenn ou. E sa m renmen avèk Amerika a. Paske wè, pandan w ap pale kaka, ou te gentan gen private detective nan moun w lontan. Gen bagay m pa bezwen di w. Zozo m. An w ap wè lezam? An misye ap kanpe l ap montre l ap ou chita anndan yon kay w ap fè live epi pil zam ou nan ren w pou fè kisa? Devan yon ekran w ap montre w ap ranje zam pou fè kisa? Byenveni sou chanèl YouTube Sante pou tout moun, avan nou kòmanse nap di yon gran mèsi avèk fidèl abone nou yo, ou menm ki toujou pran tanw pou like, pataje, kòmante tout videyo nou yo merci du fond du cœur, e siw poko fè pati de fanmi sila nap envitew abone avèk chanèl la, like videyo sa, patajel epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou kapab jwenn tout videyo nap lage. Pran yon pakèt bann grapyay, ba yo 150 dola, ba yo 20 dola, ba yo 30 dola, vin mache di betiz pou ou. M ap salye yon nèg tankou Tògòs, m sot tag misye la. M sot tag misye la. M sot voye live la pou li. Lòt jou misye ap fè yon videyo sou Carel. Carel Pèd. Misye t ap pale de bagay petisyon an. Misye di konsa, lè nèg sa, nèg sa yo tèlman pa okipe yo de, yo tèlman pa vle preokipe tèt yo pou yo eklere moun k ap swiv yo a, paske yo pito ap eksplwate inyorans moun k ap swiv yo a olye ke yo edike yo. Vwala poukwa lè yo nan cho, menm moun k ap swiv yo a pa ka ede yo. E sa misye di a verite se verite l ye. Gad yon pleonasm m fè la, gad yon, gad yon, gad yon, gad yon, gad yon, gad yon bagay m fè la. Hein? An verite sa misye di a, bon, m manke fè menm pleonasm sa wi. Sa misye di a e bon jan verite. 100% koton. Lè w gen yon pakèt bann grapyay k ap swiv ou, yo menm ankò yo antre w nan spiral la, ou vin ap fè kaka apa Tony Mix. Ou pa wè jan misye ap tete fanm li t avè l la? Se menm bagay la k ap rive Janmsotba la wi. Li panse se vin la montre yon Lamborghini. Ou konnen Ayisyen kwè nan senbolism. Y ap eksplwate feblès ti egare yo anba a. M parèt la, ou pa, ou m parèt la m met yon vye kostim. Ou pa wè depi misye angaje li met yon kostim sou li. Swiv li byen pou wè, paske misye pattern misye byen. Don't worry about that. M konn, m konn, m konn, m konn, m konn, m konn, m etidye body language byen. M konn ti entwodiksyon psikoloji. Il suffit ke m pase yon ti tan avè w, m fè yon ti tan m obsève w, m fè yon ti tan m ap kontwole w, epi m konn tout sa w ka fè. Swiv li byen pou wè. Depi w wè l nan danje, l met kostim. Pou l vin monte la, pou l vin fè kaka. Epi l rale 14 ans d'études paske l konnen li bezwen kache dèyè senbolism sa yo. Men kiyès an verite misye ap kaka? Bann enbesil ann Ayiti yo. M oblije di l konsa, bann nèg Sendomeng bay. Paske tande! Li gen anpil bò isit la l kaka tou wi. Bon kiyès ki pral swiv Janmsotba? M oblije di l konsa, lè m di bagay sa gen de moun ki fache. M pa di tout moun k ap, m te di konsa, misye se yon pakèt bann moun k ap viv Sendomeng k ap swiv la, m pa di sa, m pa di tout moun k ap, tande byen fò n aprann pale, fò n aprann konprann lè moun pale. Mwen di pil enbesil k ap swiv Janmsotba yo, se Sendomeng y ap viv avèk Ayiti. E kokorat sa yo pa bliye yo pa gen aksè a anyen menm. E anplis yo pa ka fè yon mèrd pou misye paske yo pa anba jiridiksyon America la. Lè misye ap fè, lè Jameson pa fè kaka l, moun kap jije avèl yo la se sou jiridiksyon America. E ke malpwòpte sa yo se e betiz yo ka di sèlman. Ti malpwòpte Jameson ba kap viv an Ayiti avèk Sendomeng nan. Non sèlman m gentan montre w ki level kote wap viv la ye, e m konnen moun kap swiv misye pa fouti gen aksè a edikasyon menm. Se yon kategori espesifik m te pran, m te rele, m te make, m te rale, m te mete ba ou. M pa di w, gen moun ki di, ok, ok, m ap viv ann Ayiti tou, monchè, m p ap swiv li. Non, mwen di w, moun k ap swiv li yo ap viv ann Ayiti, ap viv Sendomeng. M pa di w tout moun k ap viv ann Ayiti ap swiv misye. Ni tou m pa di w tout moun k ap viv ann Ayiti sòt. M ap retounen presize w. Pil moun k ap swiv misye, k ap pale kaka, mache di betiz pou li a, se yon pakèt kokorat. K ap viv ann Ayiti, k ap viv Sendomeng, genyen bò isit la tou. Ki pa ka di misye on merd ke di betiz pou li. Dayè misye okontrè se eksplwate l ap eksplwate inyorans kokorat sa yo pou l fè on 10 goud. Sa pa vle di ke tout moun k ap viv ann Ayiti ap swiv misye, ni tou sa pa vle di ke tout moun k ap viv ann Ayiti sòt, se pa sa m di. M di salopri k ap viv li yo, mwen jeyolokalize yo. E lè m jeyolokalize yo, m gon reyalite m fè misye wè. M di misye Ronald fè yon pakèt bann nèg k ap viv Etazini ki anba, wè m presize l, jiridiksyon Lèzetazini. Ou pa konn sa k rele yon jurisdiction? Sa vle di l anba lalwa Lèzetazini. Se sa k rele jurisdiction, jiridiksyon. L anba lalwa Lèzetazini. Sa vle di, sèt istwa pou misye ap vin di moun ap pale de Fòs Akademi djòl bòkyè la, l pral sesi, pral sela a. M wè l ap monte, l ap rale zam, li gentan fè tout erè la. Ou vin fè yon live pou rilaks, pou pale avèk moun, ou gon zam bò kote w. Ou anndan yon kay, e pa nan lari ou gon zam. Pou kiyès ou gen zam nan? Se ou vin entimide m paske w montre m ou gen yon zam? Oh. E sa w vin montre m la? Paske se sèl ou menm ki gen dwa pou pot zam bò isit la, pa vre? Really? Kounya la m ta mande w ki amendment ki otorize w pou pote zam ou pa menm di m li menm. Salòp, malgre w ap viv Florida. Kochon. Misye ap monte l ap fè yon live, l ap montre l ap montre zam. M byen kontan, m byen kontan ou gen konpòtman threatening konsa. Epi m tande w pral nan bagay Canada, ou fin, e la fwa bagay Canada le 10, le 10 février a? Epi m tande w pral devan bagay Canada a? M ap wè si Canada p ap tou fè mare w lòt bwa kon krab. W ap bay nèg la presyon, w ap montre l ou gen zam, w ap sesi, w ap sela. Kisa w ap montre w gen zam nan? Mwen menm ki loke? Ou poko konn sa k rele zam cheri. Si se sa w pral montre m ki zam nan, ou poko konn sa k rele zam. E mwen k di w sa. Epi pa fè erè sa yo non. Depi wè m di w. Ti erè kaka vin fè, vin montre, vin montre w gen zam. Paske si w panse se sa, bon e youn nan bagay ki pi nève m. Si w panse se sa k pral entimide m patnè m. Kounya m ka anvayi w a polis lakay ou a la wi. M gentan lokalize w cheri, m konn ou byen. M konn tout kote w fè, m konn tout kote m ap jwenn ou. E sa m renmen avèk Amerika a. Paske wè pandan se tan w ap pale kaka ou te gentan gen private detective nan mounda w lontan. Gen bagay m pa bezwen di w. Zozo m. An w ap rale zam? An misye ap kanpe l ap montre l ap ou chita anndan yon kay w ap fè live epi pil zam ou nan ren w ou fè kisa? Devan yon ekran w ap montre w ap ranje zam pou fè kisa? Men pa mwen e pa mwen w panse w ka menase avèk sa. M pa kwè nèg eklere tankou Kada w ka menase Kada avèk zam sa. Nan manti w fè. Se veye m ap veye w paske m gen tout videyo la nèt se yon pattern m ap kreye pou w pa okipe w. Paske sa w pa konprann. Lè w ap goumen w entèlektyèl, wè sa w wè a li konsa. Se ti pwent iceberg la m ba ou menm lè m ap goumen avè w. E pa bliye non m di w chak 3 mwa m ap fè yon tapo. Pou m montre w aprann goumen w entèlektyèl. Mwen menm mwen m t ap very careful lè m ap vin fè live m montre zam mwen la ankò. Bondye tande m, m t ap very careful. A nenpòt kèl moman m ka fout ou yon manda nan mounda w. Sitou lè w ap pale de kelo ke w ap montre zam sa. Ah m ap egzèse First Amendment mwen, w ap montre m ou gen zam? W ap entimide m sou tèt First Amendment mwen an? Ou poko konprann bagay yo monchè. Bagay sa ou ka fè yo paske kokorat k ap swiv ou p ap konprann yo. Se yon nèg k ap viv Sendomeng k ap swiv James Sòt pa konn the First Amendment. Al konnen l. E sa m t ap di lòtrejou a, ou anba jiridiksyon Lèzetazini la, w ap konfòme w selon Lèzetazini. Straight up. Ti pa fè bagay, fè bagay, ti bagay mete ti kostim koko manman avèk ti kravat vin la vin montre zam, vin fè tenten, pwopòz montre Lamborghini, fè kaka nan figi moun la bullshit, se Lèzetazini n ap viv la. On grenn erè m bezwen w fè sèlman m mare w kon krab. E w ap fè l. Paske m gentan wè, m gentan ap jwe nan psikoloji w la. M pral pouse w fè yon bagay sal, mwen menm k ap fè w fè erè a la nan piblik. Epi m mare w kon krab la. W ap fè l pou tèt pa w. Paske m gentan pran pwa w, m gentan wè kòman w reyaji lè w under pressure. M gentan gon bèl pwofil sikolojik pou ou. M gentan gon bèl, m gentan etabli pwofil sikolojik ou lontan cheri doudou. Sa fè m di w pou m mete w nan yon labirent. E w pap sòti nan labirent sa. Se paske Sendomeng ou ye la frè? Nan. M ap retounen di l ankò. E m klarifye l pou tout moun k ap di ok, ok, mwen m ap viv Ayiti pou sa w di sa, mwen m byen renmen w. Mwen di.